Mwen m pap kache di w, mwen m renmen ale Latribonex. M renmen lè w ap mache ak yo. Sèlman m konn di w tou frè m, plizyè wout m fè avè w ou fè m wont. Bon jodi a frè m, dènye fwa n ap mache depi w fè m yon kou yon tenten. Non m pap fè w anyen monchè Tribolex monchè. Yo, wè dam sa m pral lakay li la menn. Klere kon soudè. Klere? Premye fwa w wè yon moun konsa sou tè a. Alèz, alèz. M pa fè m wont frè m. Non m pap fè w wont mezanmi. M pap fè w wont monchè. Boul grenn mwen ye. Non. Ok. Ou konn, ou konn, ou konn, ou konn se, ou konn m pa ka fè w wont monchè, m pap blaze w. E sa ki nèg? Non m pap fè w wont. Ann ale monchè. Alo? Alo? Kiyès ki papi a? Ou wè sa misye fè? Pandansetan jan m ap byen viv ansanm avè l la, li gentan gen lòt fanm. Men kòman lòt fanm ap rele m pou derespekte m? Ou wè koze? Antoulèka, m ap tann li vini. M ap tann li vini. M ap tann li vini, lè l vini m kase mete nan men l paske m pa konprann. Li tèlman fè m fache, menm pawòl m pa jwenn pou m di. Antouka, m ap tann li vini. Ban m tann li vini menm. Ban m tann li. M ap tann li vini. Wouch, m konnen kè w kontan vre manman. Poukisa? Poukisa? Kounye a fanm ou sot rele m nan telefòn la, ou kè m kontan, pouki? Fanm sa sot rele m nan, ki fanm? Bon. Ki fanm fanm nan ye? Fanm nan sot rele m nan telefòn nan kounye a la, w ap di m kiyès ye? Ou ka di m kiyès fanm sa ye? Waw. De kisa w ap pale la? De kisa m ap pale? Kounye a fanm nan sot rele m nan telefòn nan, l ap joure m kounye a. Kounye a. Mwen menm fanm pa mwen. L ap mande m pou ou, l ap mande papi m, m pa konn depi kilè m te gen. Pou jan m ye ansanm avè w la? Pou jan m ye ansanm avè w la? Ou pa wont? Pou jan m ap viv ansanm avè w la? Men cheri, de kisa w pral pale la? Mwen m pa wè de pou ki rezon. Fanm, ok, mwen sa m ta renmen konnen kote fanm nan jwenn nimewo telefòn mwen pou l ap rele m. Kòman? Èske w pa wont? Cheri, poukisa pou m wont la? Met nan bòl li, met nan bòl li. Ou dwe wont. Ou se sèl moun m gen kòm fi epi pou w ap pale m. E fanm sa ki rele m nan? Hein? E fanm sa ki rele m nan? M pa konprann ou. Poukisa w pran m menm? Hein? Poukisa w pran m? Pou fanm mwen m pran w. Poukisa m te pran w ankò? Ou wè m pa fanm ou, ou yon vakabon ye. On vakabon ye, m pa bezwen w mwen menm, m pa bezwen w. M pa bezwen w ankò paske se yon vakabon ye, m pa bezwen vakabon, se pa vakabon m ap chèche. Se pa vakabon w chèche? Non. Cheri, depi w avè m, w ap sòti avè m, ki reyaksyon ki pou Oh, e fanm sa k rele m nan kote li sòti? Kòman li fè konnen nimewo telefòn mwen? W ap ba fanm nan nimewo telefòn? Yon moun ka twonpe. Twonpe epi mande m pou ou? Li mande m pou mwen menm? Pou mwen menm li mande, pou mwen menm. Pou mwen menm. Ka ban m di w, se dènye fwa w vin lakay mwen, wè bò isi a, pa janm met pye w bò isi a ankò. Tande sa m di w byen? Pa janm mete pye w bò isi a ankò paske mwen m pa bezwen w. Ou te anvi kite ansanm avè m konsa oubyen? E pa la kesyon de m te anvi kite, pa met pye w bò isi a ankò paske m pa bezwen w. M pa bezwen w. Èske w tande sa m di w la byen? Ou ka rann mwen sèvis sa? Cheri, ou fè m sezi anpil wi. M fè w sezi. E pa fè m sezi pou sezi. Prank w ap prank mwen la oubyen? Prank m ap prank ou. Ou wè, ok, gade pou wè si ou wè m gen telefòn kache la? Hoo! M pa ka konprann sa k ap pase m la menm menm. M ap vini avèk yon kontantman lakay ou, vini m vini la e vye pawòl. Kòman? Vye pawòl? Kòman vye pawòl la? Fanm nan pa t rele m la, li di manti m ap fè. Antouka frè m pa met pye w bò isi a ankò, m pa bezwen w.